Etanke lidè, ki jan de repitasyon ou genyen? Ki jan de repitasyon ou genyen nan zòn bò lakay ou? Ki jan de repitasyon ou genyen nan travay ou? Ki jan de repitasyon ou genyen nan legliz ou? Nan òganizasyon? Ki jan de repitasyon ou genyen? Ki jan moun konnen ou? Paske youn nan bagay se ke repitasyon, ou travay di anpil pou genyen l. Menm jan avèk konfyans, ou travay di anpil pou genyen l, men ou ka pèdi repitasyon w nan yon segonn. Yon bagay ou di, yon bagay ou fè, ou pèdi repitasyon w, pèdi konfyans moun nan yon segonn. Etanke yon lidè, ki jan de repitasyon ou genyen? Èske ou gen repitasyon ke chak fwa moun tande non ou, yo di misye, se yon nèg de konfyans misye, nou renmen misye, misye, konpòteman misye vrèman apwochab, nou vrèman, nou ka pale a misye, misye se yon nèg ki konn tande moun, k ap pase tan priye ak moun, pase tan pou tande w e konprann nan ki sitiyasyon w ye. Etanke lidè, ki repitasyon ou gen? Petèt ou gen dwa di, bon, mwen m pa yon lidè. Kidonk, m ka fè sa m vle. Kidonk, m pa yon lidè, m ka mete nenpòt foto m vle sou Instagram, sou Facebook, paske m bezwen plis follower. Paske gen anpil nan nou mwen k ap mete foto, k ap vann kò nou, paske nou bezwen gen plis follower. Ou wè nèg la mete foto k ap vann kò l, ou wè fi a mete foto k ap vann kò l, paske se plis jis sa yo nou vann an Ayiti. Ok, ou di ke m pa yon lidè, men m son nèg k ap chante, m son fi k ap chante. Gen anpil moun k ap swiv ou, wi. Gen anpil moun k ap swiv ou. Ki jan de mesaj w ap bay? Ki jan de mesaj w ap bay yo? Lè w mete foto kote w ap vann kò w, kote w ap vann kò w sou Instagram pou w ka jwenn plis follower. Jèn ti fi a ki wè se sa w ap fè, jèn ti gason ki wè se sa w ap fè, ki sa w panse y ap fè? E li yo pral fè. Men nou pral gen yon jenerasyon moun k ap vann kò yo sou Instagram, sou Facebook, sou Twitter, paske pou yo ka jwenn plis follower. Ban m di w, gen de foto w mete sou Instagram, sou Facebook, sou YouTube. Menm lè w delete yo, menm lè w efase yo, yo toujou la wi. Yo toujou la. Pa panse lè w fin mete yon foto ou efase l, li ale. E pa vre. Li toujou la. Ou gen dwa pa ka jwenn li. Men nèg ki se yon teknisyen vre a vre, l ap jwenn foto ou mete sou Facebook la. Kidonk, vann kò w sou Facebook, vann repitasyon w sou Facebook, Instagram, vann konfyans ou. Annapre, ou ka di, bon, apre 1 an, 2 an, m ap retire foto sa yo, m ap kòmanse fresh. Paske kounye a m pral yon lidè, kounye a m pral yon moun enpòtan. Ban m di w, gen de bagay vin tankou yon sikatris. Yo rete la nan tèt ou. Menm si ou pa wè sou paj medya sosyo yo, yo se yon sikatris ki nan tèt ou. Ou pa ka efase yo. Ki jan de repitasyon ou gen? Ki jan de repitasyon w ap bay bò lakay ou? Ki jan moun bò lakay ou konnen w? Ki jan yo rekonèt ou etanke yon lidè, oubyen etanke yon jèn fi, oubyen etanke yon jèn gason? Èske w se yon moun de konfyans? Èske w se yon jèn fi de konfyans? Èske w se yon jèn gason de konfyans? Repitasyon konte anpil. Li konte nan lavi m e l konte nan lavi w. Moun fè w konfyans, pa paske w di yo fè w konfyans. Se jan w mache, jan w pale, jan w aji. Se sa k ogmante plis konfyans nan lavi moun. Se sa k fè moun fè w plis konfyans. Se sa k fè repitasyon w ogmante. Moun gen, ou gen yon repitasyon pozitif paske yo konnen misye oubyen demwazèl sa, se moun de konfyans yo ye. Kidonk, kontwole repitasyon, sovgade repitasyon, pa vann kò w sou entènèt la pou w ka gen plis follower.